What's up, what's up YouTube, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen vini ankò avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. E pa vrèman yon nouvo videyo, men se yon videyo ke mwen menm a madanm mwen prepare. Kòm gen anpil moun ki t ap mande m videyo Aya Sote orijinal, jodi a mwen vini avèk videyo sa pou ou. Ok, rete branche. Pou moun ki nouvo sou chèn sa, non pa m se Eli. E pou moun ki deja abòne sou kanal sa, mwen di nou mèsi anpil. Ret branche, lè videyo lage, pataje yo, bay like nou, kite kòmantè, si nou gen kesyon, kite kesyon, ok? Videyo sa, kòm mwen menm pèsonèlman, mwen p ap bwè Aya Sote orijinal pou m pèdi pwa, se sa k fè se madanm mwen mwen kite pale de li, paske se li k bwè l, ok? Mwen p ap bay twòp detay, pa bliye videyo a, se la madanm ki pral prepare l, mwen jis fè prezantasyon an pou l pa parèt biza, paske e vizaj mwen nou konn wè, toudenkou nou on nouvo moun, ok? M jis fè nou konnen. Jodi a, m vin avèk yon nouvo videyo pou nou, pou m montre nou kijan mwen prepare aya sote a depi lakay mwen, pou m pèdi grès nan kò m. Bon, jodi a, m ap montre nou kijan mwen prepare l. E daprè enstriksyon ki nan te a, e yo montre pou nou prepare l nan 1 lit dlo lè l ap bouyi, epi pou lè l fin bouyi pou mete l nan 3 lit dlo. Mwen menm, fason pa m mwen prepare l, mwen prepare l nan 1 lit dlo epi m mete l nan 2 lit dlo. Se konsa mwen prepare l. Bon, ann kòmanse ansanm avè m, m pral montre nou jan m prepare l. Ok, m mete chodyè m la. M ap mete lit dlo sa pou te a ka bouyi. Ou kouvri l, lè w fin mete lit dlo a, ou kouvri li pou dlo a ka bouyi. Aprè, pou nou lage ti pake te a. 2 ti pake a, pou nou lage l anndan chodyè a la, anndan lit dlo k ap bouyi a. Lè nou fin kite l bouyi, nou lage li. Aprè, nou dwe kite te a repoze nan chodyè la pou 4 èdtan. M ap fin prepare l, m ap mete l repoze. Aprè, m ap montre nou finisman te a. Kijan m prepare l, kijan m fin fè l. Ann kite l bouyi. Ret swiv avè m. Kounya mezanmi, dlo ap bouyi. M ap montre nou. Nou dwe kite l byen bouyi. Dlo ap byen bouyi. Kounye sa m pral fè, m pral koupe sachè aya sote a. M koupe li. Epi nou pran 2 ti bag sa. Nou lage l nan dlo a. Nou wè? Nou lage l ladan. Nou lage l ladan. Lè nou fin lage 2 ti bag yo nan dlo a, kisa nou fè? Nou dwe etenn li. Nou etenn fou a, epi pou n kite l repoze pou 4 èdtan. Nou dwe kite l repoze pou 4 èdtan. Lè nou fin kite l repoze, aprè pou n pran l, nou vide l nan sa. Aprè m ap tounen pou m vin montre nou finisman kijan mwen prepare aya sote a. Jan m eksplike nou an, se konsa mwen menm mwen prepare l. Li vrèman bon, li vrèman ede m a pèdi grès nan kò m. Te yo vrèman pale pou tèt yo, se bon te yo ye, te TLC yo. Antouka, m kite l repoze pou 4 èdtan, m ap tounen ankò pou m vin montre nou finisman an aprè 4 èdtan. Bon, ok mezanmi, te a prè kounya. Li fin fè 4 èdtan ap repoze dada li. Bon, sa m pral fè, wè li. Mwen prale vide l nan galon dlo a. Bon, se konsa mwen prepare l. Te sa fè w pèdi 5 liv, li ka fè w pèdi 5 liv nan yon semèn. Mwen, li fonksyone pou mwen, li fè m pèdi anpil liv. M te tankou yon gwo, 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 gwo bèf. Men kijan m kòmanse ap desann, m ap desann, nou konprann? Bon la, n ap mete l nan frijidè pou n bwè. Li prè a bwè. M ap swiv. Se konsa m prepare aya sote a. Li vrèman bon. Te TLC yo, dakò? Bon, mezanmi, pa bliye abòne nan chanèl la, kite yon kòmantè, ban m yon like, abòne avèk chanèl la pou n ka jwenn tout notifikasyon lè m poste yon videyo. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bye!